Byenvini sou chanèl Pale Biznis, se yon chanèl ki la ki pou motive, sisite jèn ayisyen antre dans le business oubyen vini antreprenè. Non pa m se Reginald Castille, jèn antreprenè, konferansye. Si w ta renmen gen tout nouvèl videyo nou yo, se abòne oubyen like oswa share videyo sa a. Donk, jounen jodi a, n ap fè fas a yon sitiyasyon ki prekè e nan tout medya, nan tout rezo sosyo, y ap di Ayiti se peyi ki pi pòv nan Karayib la. Sèt, pa gen pwoblèm nan sa. Tout moun admèt sa. Men, èske sa vle di ke yon peyi ki pòv, tout moun k ap viv ladan yo pòv? Èske sa vle di tou, yon peyi ki rich, tout moun k ap viv ladan yo ki rich? Non. Si, pa egzanp, Ozetazini se yon peyi rich, tout moun k ap viv ladan yo pa ka rich. W ap jwenn gen moun ki pòv. Si, pa egzanp, gen moun k ap viv ann Ayiti, Ayiti pòv, tout moun k ap viv ann Ayiti yo pa ka pòv. W ap jwenn de moun ki gen posiblite oswa ki rich ladan yo. Donk, kesyon lajan an, nou wè vin yon ti jan nyanse. Gen posiblite ou menm la, jounen jodi a, apati de videyo sa a, pou gen posiblite pou retire tèt ou nan povrete a. Jodi a, nou pral pale de 7 etap pou sortir de la pauvreté. Sensèman, ou menm jèn k ap gade videyo sa a, ou ta renmen sòti tèt ou nan povrete a. Pa gen moun ki pa ta renmen sòti tèt yo nan povrete a. Men pou sòti nan povrete a, pa gen lòt bagay pou fè. Se swiv chanèl sa a, swiv bout videyo sa a. Non pa m, ankò yon fwa, se Reginald Castel. Nou pral pale de 7 etap pou sortir dans la pauvreté. Premyè etap pou sòti nan lapovrete a, se kisa l ye? Se chanje konpòteman w. Chanje konpòteman w vle di kisa? Chanje konpòteman w vle di fason w ye a. Gen anpil moun ki pran plezi yo, oke, yo di chak ane, ane a, oke, ane 2020 ap pote yon bèl bagay mwen, ane 2021 ap pote yon pakèt bann bèl bagay mwen. Men se konpòtman w. Gen anpil moun ki nan povrete, se pa rapò a konpòtman yo. Pa rapò a jan yo ye, jan yo aji ki mete yo nan povrete a. Pa egzanp, si chak maten w leve, se jwe domino, oke, w ap jwe domino chak jou, tou bwè kleren, chita devan pòt moun, an kreyòl yo di sa fè tripotay, pale anpil, ou pa janm regle anyen pandan ane 2020 an. W ap toujou rete nan povrete a. Poze tèt ou kesyon. Di ki sa k mete w nan povrete jounen jodi a? Ki tip aksyon ke w poze ki mete w nan povrete a? Donk, gen anpil aksyon ke w poze ki mete w nan povrete a. Apati de jodi a, se kòman ou kapab chanje konpòtman sa yo pou retire w nan povrete ke ou pa vle ye a. Kèlkeswa aksyon, kèlkeswa aktivite ke w ap antreprann, yo mande w dwe gon konpòtman. An m pran pa egzanp avè w. Pa egzanp, ou ta renmen vin yon avoka. Ou gon konpòtman ou dwe genyen. Ou dwe etidye, ou dwe li liv sou dwa, enben pou deveni avoka. Ou ta renmen vin yon enjenyè, ou dwe gon konpòtman nan syans jeni sivil la, donk ou ta renmen vin sa a, ou gon konpòtman ou dwe genyen. Ou ta renmen vin yon foutbolè, egzanp, ou dwe gon konpòtman foutbolè, antrene chak jou, nan kèlkeswa aktivite w ap antreprann nan lavi w, ou dwe gon konpòtman. Se jounen jodi a tou ou ta renmen retire tèt ou nan povrete. Gen yon ta de aksyon, gen ta de konpòtman ou ye jounen jodi a, pa afiche yo ankò. Kanmenm ou gen plizyè move konpòtman ki kenbe w nan povrete jounen jodi a. Kòmanse pa mete yo sou kay. Enimere kèk grenn konpòtman ki di kèt, èske se bwè kleren chak jou? Èske se jwe domino ki mete m nan povrete a? Kòm devwa, kòm devwa de rechèch m ba ou, kòmanse pa mete tout konpòtman, tout move konpòtman w genyen ki ka mete w nan povrete a pou retire w nan povrete a e afiche de bon konpòtman ki pou mennen w vè la richès. Ann pran pa egzanp, ann pran pa egzanp, yon egzanp n ap pran ki trè banal, kesyon relijyon. Nan kesyon relijyon, tout moun, m p ap di pou legliz sèlman, gen lòt relijyon, lè w twò andoktrine. Sètadi ke ou panse ke se legliz ki ka fè tout bagay. Chak jou, se 6 pou 6, 7 pou 7. Ok, m pa gen pwoblèm ak moun k al legliz yo. Men konpòtman sa a, nou dwe gen yon konpòtman, afiche yon lòt konpòtman. Ok? Afiche yon lòt konpòtman. Donk, an palan de konpòtman, nou pral ba w dezyèm etap pou sòti nan lapovrete, ki se chanje mantalite w. Chanje mantalite vle di kisa? Chanje mantalite w vle di chanje fason panse w. Ou konnen, moun ki pa t konn sa, 80% de reyisit ou, li sòti de mantalite w. Si mantalite w pòv, w ap pòv. Si mantalite w rich, w ap rich tou. Selon Warren Buffett, li di 80% de reyisit ou, li sòti la. Ann pran egzanp. Ou menm ki pral nan egzamen ane a oswa pral nan konkou d'admisyon, si mantalman ou echwe, si mantalman ou echwe, l ap fè enpak sou fizik ou, w ap fini pa echwe nan egzamen. E de menm pou yon ekip foutbòl, si w pral jwe yon ekip foutbòl ki siperyè pa rapò a ou menm, menm lè w te antrene fizikman, chak jou w ap antrene 24 sou 24, si mantalman ou pa chanje, ou di ke mantalman m prepare pou ekip sa, depi mantal ou pa prepare, w ap fini pa echwe. Chanje mantalite w, se li k ap mennen w vè le siksè. Se sa pou n kòmanse fè apati jodi a. Sispann di ke, a, si m fè sa, m p ap reyisi ladan l. Sispann di si m fè sa, m ap echwe ladan l. Fò w aprann pran risk. Fò w riske nan lavi w. Premye etap la, se konpòtman w. Dezyèm etap la, se chanje mantalite w. Chanje fason w panse w. Twazyèm etap. Twazyèm etap pou sòti nan lapovrete. Se sispann ret tann. Majorite jèn ayisyen sitou, yo toujou ap ret tann manman yo, yo toujou ap ret tann papa yo oswa yon moun aletranje ba yo 25 goud. Pou y ap sa ap toujou rete, depi w ap ret tann moun, w ap toujou rete nan povrete a. Sispann ret tann. Ann pran pa, m ap pran yon senp egzanp. Ou bezwen al benyen la, pa egzanp, w ap ret tann yon moun al dèyè dlo pou ou. Ou pran plis tan, ou pran plis tan ke ou menm si ou te al dèyè dlo sa. Jèn ayisyen sitou, ret tann yon manman ki ba yo 25 goud. Ok. Dezyèmman, nan kesyon ret tann nan, n ap ret tann Leta. Tout sa n ap fè, n ap ret tann Leta, Leta ayisyen fè sesi, fè sela pou nou. Nou pa janm debouye nou. Fò n ret sispann ret tann Leta. Yon Leta ki fayi, yon Leta ayisyen ki pa regle anyen pou nou, nou pa ka ret tann Leta sa. Chache pwòp aktivite w, kreye dè aktivite pou menm ou viv. Donk, ann sispann ret tann. Ann sispann ret tann lòt peyi ap vin ede nou. Fò n kòmanse pou sòti tèt nou nan povrete a, fòk ou chita, pa chita ret tann. Twazyèm etap pou sòti tèt ou nan povrete a, se kesyon liks. Nou menm la, kesyon liks sa, nou toujou vle fè moun, n ap fè moun wè ke nou ka posede tèl bagay. Chak bagay gen tan yo. Pa lapèn pou w ap prese sou sa. Gen de depans ou konn fè nan lavi w, m p ap kache di w, gen de depans ou fè nan lavi w, w ap gen konsekans pita. M ap pran pa egzanp, yon nèg ki wè lòt moun ap, moun nan fin gen mwayen tou, l ap boule kès byè bagay sa yo, ou menm w al dèyè fèt ou nan pita, sa konn rive, ou fin boule 500 dola byè, tounen maten men yon soup w pa ka bwè. Sa se reyalite jenn ayisyen m ap pale la. Donk, ann sispann moun fè wè. Sispann fè moun wè ke nou ka fè tèl bagay, lè lè a rive, n ap fè l. Sispann imite Rihanna, sispann imite Beyoncé, sispann imite Messi, Cristiano, nèg sa yo gentan fin rive, e yo pa konn ki sakrifis yo te fè. Donk, lè yon moun ap fè yon bagay, pa imite l, tann lè pa nou an. Nou n ap achte, ann pran pa egzanp, yon nèg ki achte yon gwo Galaxy pandansetan, li pa gen yon dola nan pòch li. Yon nèg ki gen yon bon mak telefòn, oswa li gen yon bèl vwati, oswa li gen yon bèl machin, li wè moun t ap woule machin, donk moman potko rive l al fè yon efò l achte machin nan, l al vin wè machin sa ap ba l pwoblèm. Donk, sispann menn, sispann liks, tann jou pa w la. Katriyèm etap pou sòti tèt ou nan lapovrete a, se kisa l ye? Kann a kiyès w ap nonmen? Ou konnen, yon fanm se bonè w, yon fanm kapab malè w tou. Si w renmen yon fanm, pa egzanp, fanm sa se depanse, e pa vre? Se depanse, tanzantan li depanse. Ou gen ti kòb la, se kòb la l wè. Se kòb la l wè. Li pa janm wè si w gen 50 dola, kòman w kapab ogmante sou kòb sa pou fè l rive 100 dola. Paske lè w ba l 50 dola, se nan stidyo, se manikir, se pedikir, l ap fè w pòv. M pa di w gen pwoblèm a madanm ou, m pa di sa. Men kòmanse kesyone tèt ou. Kòmanse kesyone tèt ki tip de fanm mwen gen nan paske fanm sa li ka pèmèt mwen echwe de pi devan. Donk, katriyèm etap la, se konn ki fanm w ap renmen. Senkyèm etap, se kisa l ye? Se gon bagay ki echwe majorite moun an Ayiti sitou. Sitou pòv an Ayiti, povrete ki mete nou plis povrete. Se kesyon Gen plizyè madanm. Pa vre? Ou menm ki la, ou se yon mesye marye, ou gen plizyè fanm agoch, adwat, ou gen plizyè goch, adwat, ou gen kay pou bay, ou gen kay, ou gen lajan pou bay Jamèl, ou gen lajan pou bay Jeremi, ou gen lajan pou bay Pòtoprens, donk w ap depanse. Men, ou gen plizyè kote w ap bay manje. Donk, w ap toujou rete nan povrete a. W ap toujou rete nan povrete ke ou ye a. Donk, Sizyèm etap, pou sòti tèt ou nan povrete a. Kann a kiyès w ap byen? A tip de zanmi w yo. Kann a ki, gen de moun ou byen avè yo. Gen de moun ou byen avè yo. Si w ap travay, paske ou ka toujou ap travay ou nan povrete. Se antouraj ou a. Paske gen de moun ki la chak lè w touche vin rale kòb la nan men w, tanzantan mande w, w ap toujou rete nan povrete a. W ap toujou rete nan povrete kote w ye a. Paske antouraj ou pa bon. Pafwa se sòti nan antouraj la. Se antouraj la ki pral pèmèt ou sòti nan povrete a. Pafwa malgre tout prensip nou bay talè a, si w pa gen yon bon antouraj, w ap toujou rete nan povrete. Pa bliye di konsa, di m kiyès w ap frekante etou m ap di w kiyès ou ye. Antouraj ou kann peri w. Donk, retire kò w. Kòmanse sible de moun ki ka zanmi w. Kòmanse sible de moun ki ka mennen w vè lavan. Se pa sa w ap echwe. Se meyè fason ou kapab sòti nan povrete a. Setyèm etap pou sòti nan povrete a, se kisa li ye? Se konprann kesyon lajan. Kesyon lajan, konprann kesyon lajan. Gen moun pòv la, kisa ki mantalite pòv la gen nan tèt li? Pòv la gen men depi l gen kòb, se fè wè. Yes, fè wè! Ou menm ou konn sa la wi. Lè w gen kòb nan pòch ou se fè wè. Fè wè ou ka boule 500 dola. Fè wè ou ka boule 2000 dola. Fè wè ou ka boule 10 000 dola. Se sa k montre ke ou gen mwayen nan men w. Non. Fot. W ap fè erè. Donk, nou bay 7 fason pou sòti nan la povrete. Donk, pou sòti nan la povrete, se fason sa. Ou menm jèn ayisyen, li pa enposib pou sòti nan la povrete. Li pa enposib, sa pa enposib. Men se fason w panse, fason w aji ki mennen w nan povrete a. Se menm jan, m sot pran egzanp sa, yon moun ki vle al nan syèl, yon lòt ki bezwen al nan paradi, chak konpòtman w afiche au jour le jour, l ap mennen w vè le paradis. Chak konpòtman w achoute, w afiche au jour le jour, li ka mennen w vè lanfè. Se menm jan nan lavi a, chak konpòtman w afiche au jour le jour, l ap mennen w vè la povrete. Chak konpòtman w afiche au jour le jour kapab mennen w vè la richès. Pa bliye ke apati w fin gad videyo sa, pa vin di ke ou tou chanje, ou tou rich, pase la richès se yon fason de mantalite. Se fason w aji ki richès la. E fason w pral aji etou richès la ap vini rapidman. Donk, sa m di w la, yo p ap bon si w pa mete yo an aplikasyon. Nou bay 7 etap, se kòmanse pa mete yo an aplikasyon. W ap wè siksè etou richès la ap vini. Pa bliye, pou n fini, ou te pran plis ke 25 an nan povrete. 25 an! De 0 a 25, 25 an ou rete nan povrete. Paske ou te ou toujou afiche menm konpòtman yo. Se sa k fè w rete nan povrete. Paske ou toujou afiche menm konpòtman chak ane pandan 25 an, ou rete toujou rete nan povrete a. M poko janm wè ou leve, ou wè yon granmoun, depi piti li ou leve nan men l, e li k ap mande w 25 goud, 5 goud. Ou toujou rete menm jan, paske li toujou rete nan menm konpòtman sa yo. Donk, menm jounen jodi a, kòmanse pa chanje, apati, m dakò ou gen 25 an, de 25 an a 30 an, bay yon nouvèl konpòtman. Bon, se te Reginald Castil nan chanèl Pale Biznis. M panse ke ou menm ki ta renmen konnen oswa gade tout nouvèl videyo nou, se abòne oubyen share videyo sa a, ou menm ki ta renmen yon zanmi w sòti nan povrete a. Poukisa? Paske chak grenn zanmi w ki sòti nan povrete a, ou menm w ap sòti pi rapid nan povrete. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.